premye chèf dakizasyon e poukisa li te gen warrant lan dèyè li, ok? Bestie Orlando pou le moman. Alò li gentan fè state la konnen ke li Orlando, li gentan kontakte jij lan, li gentan kontakte avoka l maten an la, ok, li pa anfème pou le moman, li pa anfème, men puiske li gentan Orlando, toutotan case li pa fini, masisi a klete Orlando. Li pa ka deplase al nan lòt state ke Orlando pou le moman. Ok, fò l degaje li pou li rete Orlando, degaje l pou l fè sa l ap fè a, pou yo ba l santans li, swa yo retire pèn nan warrant lan, oubyen yo ba li yon pèn, yon pinisyon, oubyen pou l peye kosyon pou yo fè sa y ap fè avè l la. Se jij ki pral deside ki sa y ap fè ansanm avèk li. Paske lè yo ba w warrant lan nan yon state, toutotan w pa fin regle sa w gen pou regle a nan state lan, ou pa ka kite state lan. Swa yo regle l oubyen ou pran prizon. Alò, mwen menm m ap mete nou okouran, dakò? Pou le moman, Bestie Orlando. Bestie Orlando e li sou kontwòl lajistis òlandyèn.